Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm, mwen espere nou trè byen, gras a Dye, e mwen kontan jodi an piske m gen opòtinite pou m vin fè yon ti pale ansanm avèk nou. M salye chak grenn moun k ap gade videyo sa. Trè espesyalman, m salye ou menm ki toujou gade videyo nou yo. Bon, jodi an, m pral pale nou oubyen m pral pote plis presizyon pou nou konsènan de anpil bagay ke nou menm n ap di pa rapò avèk vòl ki pwograme oubyen ki te pwograme ki pa reyalize yo. Men m ap pran yon ti poz tou piti e m ap retounen pou m vin kapab ba w plis detay konsènan de sa ou menm, swa w ap repwoche oubyen ou menm k ap joure tou. Bon, nou retounen touswit pou n kapab vin pote plis eklèsisman pou ou konsènan de vòl ki pwograme yo ki pa reyalize yo oubyen konsènan de enfòmasyon ke nou ba ou de vòl epi ki pa reyalize yo. Pa bliye m toujou di, mwen menm m pa janm joure moun sou chanèl mwen an. M pa joure moun, m pa fè sa. Ou kapab toujou ap joure, swa m bloke w oubyen m pa okipe w. Men, mwen menm, mwen pa joure moun. Tande byen, tande sa m pral di a byen. Mwen pa òganizatè vòl. Mwen pa vann biyè. Sa yo m pa fè yo. Men, mwen pale de vòl sou chanèl sa. Se de vòl mwen pale. Ok? Pou m pale de vòl, fòk mwen gen enfòmasyon. Pou m pale de imigran, fòk mwen gen enfòmasyon. Pou m ba w yon enfòmasyon, fòk mwen genyen, paske m pa kreye enfòmasyon. Epi tou, ou kapab wè tout sa m pale w de yo yo, yo toujou la, yo toujou egziste. Se swa ke li egziste negativman ou pozitivman. Hein? Poukisa lè yo pwograme vòl, m konnen pa genyen, m di nou pa genyen, nou dakò, nou kontan? Anpil nan nou temwanye di se mwen k fè nou pa pèdi kòb nan plizyè dat. Men poukisa tou, lòske yon ajans oubyen yon òganizatè vòl pwograme yon vòl, mwen di w gen yon vòl ki pwograme de tèl dat a tèl dat. Si l pa reyalize pa depan de mwen, paske m pa ka fè l fèt, ni m pa ka fè l pa fèt tou. Mwen sèlman la pou m ba ou enfòmasyon. Mwen sèlman la pou m vin di w men sa ki genyen, men sa k ap fèt. Men se pa mwen k ap fè l. Mwen vle nou konprann sa. Lòske m ba nou yon enfòmasyon, li pa vle di ke se mwen menm ki ap òganize vòl, ni m pa janm nan konfyolo avèk moun k ap òganize vòl. Ou ka pwograme yon vòl, ou montre m prèv ke vòl lan ou pwograme oubyen ou anonse a, ou gen kontra ki siyen, ou gen de demach ke w fè, mwen menm mwen vin di w men sa k ap fèt pa rapò a vòl la. Men sa pa vle di ke mwen menm m nan swa nan vann biyè. Konbyen moun k ap gade m la k janm di yon jou m te vann yon biyè? Konbyen moun ki ka di yon jou m te pran kòb nan men l pou m te vann yon biyè? Oubyen, konbyen fwa n tande mwen menm m te nan òganizasyon vòl? M pa fè sa. M pa janm vann biyè. M poko janm patisipe nan yon òganizasyon vòl pou Brezil oubyen pou yon lòt peyi. M pa janm fè sa. M ka konnen w se ajans, ou bay bon sèvis. S'il le faut, ou mande m pou m fè entrevis avèk ou, m fè entrevis. Si l pa, si mwen m pa ka fè l tou, m ap jis di w m poko prè pou sa. Ok? Si m pa gen konfyans nan ou menm, m ka toujou di m poko prè pou sa. M ba ou enfòmasyon ke m jwenn, m ba ou enfòmasyon m genyen, mwen pa kreye enfòmasyon pou m ba ou. M pa ba w manti tou. Moun ki ba w manti se moun ki òganize vòl la, se li ki ba w manti. Mwen menm mwen vin di w ke vòl la pwograme, se moun ki pwograme l la ki ba w manti, m pa ba w manti. Ni tou, m pa bezwen yon goud nan men nou youn, ni pou m vann nou biyè, ni pou m di m ap fè nou vwayaje. Fòk nou pridan. Si m ap ba nou enfòmasyon, lè m di nou pa genyen, nou kontan. Lè m di pa bay kòb, nou kontan. Lè m di gen yon vòl ki pwograme, vòl la ka pwograme gen plizyè rezon k fè l pa fèt. Ann pran egzanp de vòl ki te pwograme pou 6 ki te vin vire pou 15 avril ki sot pase la. Nan vòl sa a, gen bagay m konnen ladan l. Nan vòl la, genyen fo dokiman ki bay. E pa bliye, ajans brezilyen an te di nou ke dokiman nou voye yo, l ap voye yo nan polis federal. Gen lòt ajans ki demotive moun yo pou yo te kapab òganize lòt vòl, fè moun yo pa peye oubyen fè moun ki te kòmanse peye yo pa fin peye. Lè sa a, pa egzanp, si avyon an li ka pran 150 moun, èske si òganizatè a jwenn 100 moun, èske l ka fè vòl la? Li pa kapab. Mete w nan plas li. Si l pa jwenn kantite moun pou l fè vòl la, li p ap ka fè l. E si l pa anonse w gen yon vòl ki pwograme, kòman w ap fè konnen pou w achte biyè? Fòk ou konnen gen yon vòl ki pwograme de tèl dat a tèl dat. Donk, si pa janm gen yon moun ki di w gen yon vòl ki pwograme, ou p ap janm konnen ou menm pou achte biyè pou w vwayaje. Se sa k fè, lè yon moun ba w yon enfòmasyon, li di w gen yon vòl ki pwograme, sa pa vle di ke moun nan e dèyè kòb ou li ye, sa pa vle di ke moun nan se vòlè li ye, sa pa vle di ke moun nan li nan òganizasyon oubyen nan li se yon òganizatè de vòl, men pito li ba ou yon enfòmasyon, li avize w yon bagay, li di w gen yon vòl ki pwograme, si toutfwa ou menm ou gen pou vwayaje, w ap antre an kontak avèk moun ki òganize vòl la oubyen k ap òganize vòl la pou kapab achte biyè. Mwen wè gen anpil moun k ap joure, k ap di nou bay manti, k ap di se vòlè. Vòl ki te pwograme pou 15 avril la ki sot pase la, vòl sa li te konfime, vòl sa li te gen tout bagay li konplè, sof ke moun yo te bay fo dokiman, mèt vòl la reyalize li p ap ka vwayaje avèk 102 moun, ebyen li te bezwen 145 moun, li ranvwaye vòl la pou 29. Kounye a ou menm, si ou bezwen vwayaje, kisa w dwe fè? Peye biyè pou w wè èske vòl la li p ap fèt. Lè m di w peye biyè, e pa paske m di w fòk ou achte biyè w pou w vwayaje, ou ka rete lakay ou, ou ka rete nan peyi w. M jis montre w yon rezon oubyen ki koz ki ka fè yon vòl pa reyalize. Èske w konprann sa m di w lan? Moun nan ka pwograme vòl la, tout bagay fin fèt bò kote pa l, men Leta Brezil li menm li pa aksepte vòl, li pa aksepte avyon ateri. Men, dans le cas contraire, se diferan avèk vòl ki te pwograme pou 15 avril ki sot pase a, ki se vòl brezilyen an. Sa a se nou menm ki pa peye biyè yo, nou menm ki pa gen konfyans, nou menm ki pran twòp kou nan men magouyè, nan men G5, nan men bann vòlè yo, ki nou pa peye vòl la, ebyen, vòl la pa reyalize. Imajine w, li te bezwen 145 moun pou l te fè vòl la. Si l te jwenn 180, 40 sa k pa t bon yo, li t ap nèk retire 40 sa yo, epi li t ap fè l avèk moun ki bon yo. Epi se rezon sa k fè vòl la li pa t fèt. Hein? Nou pa bezwen joure. Mwen toujou di nou sa, e se youn nan rezon k fè m bay garanti. Mwen di si yon moun te ban m yon kòb oubyen konn ban m kòb pou m vann ou biyè, oubyen m te di w mwen konn òganize vòl yon jou, ou kapab joure. Men, si pa janm gen yon moun ki tande kote mwen menm m te di w achte biyè nan men m, kote mwen menm m te di w mwen òganize vòl, li pi bon pou t konprann travay ke m ap fè a. Travay mwen an se denonse moun k ap fè nou mechanste, ba nou enfòmasyon, chèche pou nou, chèche enfòmasyon pou m ba nou direksyon, pou m ba nou enfòmasyon kil fo. Men mwen menm, m pa kreye enfòmasyon. M pa kreye enfòmasyon. Se sa k fè nou menm, nou dwe itilize bon sans, nou dwe itilize tèt nou pou n konprann travay la. Hein? Konbyen fwa m chèche, m chèche peyi ki prè pou bay viza travay oubyen pou fè yon bagay, m vin di nou sa. Lòske gen yon bagay, lè yo pwograme yon vòl m konnen l pa egziste, m vin di nou sa. Men eseye konprann, mwen di nou, m pa nan òganizasyon vòl k ap fèt, ni sa k te konn fèt, ni sa k gen pou fèt, ni tou, m pa t konn vann biyè, m p ap vann biyè, men m ap toujou ba ou enfòmasyon, m ap toujou ba ou enfòmasyon ki egziste. Se sa k fè, m ap toujou la pou m defann ou, m ap toujou la pou m denonse magouyè, vòlè, e se yo menm moun sa yo tou ki ap mache anba pòs moun pou vin ekri vye pawòl. Mwen renmen tout moun ki toujou swiv mwen, ki toujou tande m, sèl bagay, si ou gen yon viza nan men w, si ou gen yon rezidans nan men w, si ou gen yon otorizasyon nan men w, ebyen, panse, aji avèk konsyans ou. Si w vle vwayaje, se ou ki konnen ki desizyon ke ou vle pran oubyen ou pral pran. M renmen w anpil, à la prochaine.